Tande non, m pa pase pou m rete non. On bagay ki moute nan tèt mwen la, mezanmi, e pa fòt mwen non. Depi lè m fin gen 25 ans sa la, gon pakèt bagay nòmal k ap moute nan tèt mwen, se sa k fè m deside pataje yo ansanm avè nou. Ey! Apa depi w pa kite yo itilize w ankò, ou se bèt nwa, ou se trèt. Apa depi w kite yo taye yon twal mete sou do w lè w kanpe w deside defann tèt ou. Ou pa kite twal sa antre sou ou, rad sa yo fè met sou ou, pa kite l antre sou ou, kanpe w defann tèt ou, chire rad sa. Apa se ou menm ki trèt la? Nan fanmi, nan zanmi, nan lekòl, nan travay, imedyatman fè remak sa, poze tèt ou kesyon. Ou pa wè depi w pa kite yo itilize w, ou kanpe w defann tèt ou. Nan nenpòt sikonstans lan ou kanpe w defann tèt ou, se ou ki pote bèt nwa a, se ou menm ki pote non move moun nan, se ou ki pi pa bon, yo tout bon moun ou menm ou pa bon. Lè jan de bagay sa yo rive, pa fè tèt ou mal non, kontinye defann tèt ou wi. Paske si w pa defann li, pa gen moun k ap defann li pou ou non. Kit ou defann tèt ou, kit ou pa defann tèt ou, se ou menm k ap toujou pote vye non an. Sa vle di defann tèt ou, ou pa gen jij, ou pa gen avoka, se ou menm ki mèt tèt ou, se ou menm ki jij tèt ou, se ou k avoka tèt ou, defann tèt ou. Menm ke yo ta ba w tout non pote, defann tèt ou. Paske gon lè k ap rive, menm moun sa yo, y ap jwenn yon lòt moun, lè w ba yo distans yo pou yo fè menm bagay yo te fè w lan, moun sa ap koke nan gòj yo. Kontinye defann tèt ou. Depi w pa blese moun, depi w konnen w pa t fè sa yo di w fè yo, depi w konnen kè w pwòp, ou pur, kontinye defann tèt ou. Mezanmi m sezi wi. Apa yo tout bon moun, se sèl move moun mwen ye mwen menm, e sèl mwen k move moun nan, avèk lòt moun k ap viktim yo. Oh, m sezi wi. Èske nou janm, timoun èske nou janm wè sa? Nou te zanmi avèk yon moun la oubyen nou te nan yon fanmi la e nou ki t ap okipe, e nou ki te tèt fanmi, le jou nou di n ap save kòb nou, nou p ap nan koze tèt fanmi ankò, tout fanmi an rayi w. Si yo te ka fè maji pou yo touye w, yo t ap fè l. Le jou w te zanmi ansanm avèk yon moun, moun nan ou wè anba l, ou wè ki jan de moun moun nan ye, e ou ki te zanmi moun nan, moun nan pa t janm zanmi w, yo ta yon twal met sou ou, defann tèt ou. E ou k pote non move moun nan? Èske se sèl mwen menm ki wè sa nan antouraj mwen, kote m ap fonksyone nan anviwònman m? Antouka, m ap defann tèt mwen jiskaske m mouri. Paske nan moman an la cheri, timoun pa al nan jandam. Depi w chwazi antre zanmitay sou ou, ou chwazi tèt fanmi, ou chwazi nan travay sa yo ou k ap pran pwomosyon, ou chwazi se ou menm k ap fè siksè cheri doudou m, Ou mèt konnen tout atak sa yo ap vini fò w kanpe ou se jij tèt ou, ou se avoka tèt ou pou defann tèt ou paske pa gen moun k ap fè l pou ou. Antouka, m pa t ap di anpil bagay non, pase m t ap pase m ale.